Oh, sa di. Kè t ap kraze, bon, sa ye menm. Kèk fanm ou renmen nan zòn nan la? Monchè, on ti bagay nan zòn nan la, on bagay manman. Pwoblèm ki pase, fwa dènyè m sòti ak manzè atis, m t al enjoy ak manzè. Epi, fò m di w sa, m prè de 2 a 3 zèdtan. Ap kraze manzè. Chofe met la. Pil moto, pil bagay ou men. Kontan anba yo atis. Depi nèg ap travay, se travay jwi lavi w, fè frechè. Yo ba nou tenten nan men la. Ti tan kou a, ou pwofite l. Atis, m ap di w, ap pale de afè fanm, ou sòti a fanm men. Èske w gen band menm? Ha? Yo lo band menm. Bon, se eksplike m pral eksplike w ap pase m. Se ba ou granmoun. Ata m te konnen kolòn. Monchè, m sòti a manzè. M fè 3 zèdtan ap frape manzè, bay manzè bagay. Lè m sou 3 zè 10, m pa kapab ankò. M pa ba w manti, m pa krent pou sa, m pa kapab ankò. Lè m pa kapab, m di a cheri, n ap konpoze, n ap pran brek. Sa k pase? Ah! Sa m pase anba manzè, manzè nève sou mwen atis. Gèt! Pwoblèm bann k ap pale w. Pwoblèm bann. Se 3 zèdtan m di w atis. Non men atis, son bagay la pou w ta pran. Bagay la pou w ta pran. Men si w konnen w bagay endike m non men m ta sove men. Manzè pale mal anpil wi papa. Sa yo rele sòs pwa. Sòs pwa? Sòs pwa. Kòman w panse m ka jwenn li menm? Fè m jwenn yon ti bagay monchè. W ap jwenn afè, w ap jwenn bagay sa trè byen menn. W ap jwenn bagay sa trè byen. Men èske w ap ede m menn? Monchè, m ka ede w, m ka ede w men nan zòn sa plen fanm, m pa konn menm kiyès fanm ou bezwen nan zòn nan la menn. Bagay malè. Sa atis menn. M wont wi men lè m sòti nan otèl m moun fou misye. Ah moun fou? Misye yon moun fou, moun fou menm. Mezanmi oh kòman kòman m ta fè fò kòman m ta fè fò e konsa pou pou m esplike sa m prale pou m esplike koze e Doloso yo konnen ke mwen fou m pral esplike koze Doloso mwen tande m pa fou m pa fou m chita paske mwen gen pwoblèm m ap kalkile yo konnen mwen fou yo konnen mwen fou m ap kalkile m ap pral di mon konpè Osnan ki kouman sa ye. Men mezanmi. Ou wè sa Pinyela di a s on bagay serye wi. Sa Pinyela di a s on bagay serye dèske l ap voye Ayisyen ale men mwen menm nan m pral Ayiti tou. Non sa pa ka fèt o o non non m pa ka pral Ayiti. Bon Ayiti bon sa m pral fè non Pinyela pa ka voye m Ayiti menm e m ap mouri nan kòlèt mizè m ap mouri nan kòlèt mizè. Bon nèg, ou pa menm la map dòmi ou pa menm salye m wap vin. Bonswa lepè. Ah non, e pa konsa bagay yo te fèt yè non. Ah eskize m lepè, pa fòs mwen. Se pa chemen ou te pase ou pa ka nèg rive ou frape pòt la konsa lakay ou rive. Non. Eskize m lepè paske. Wap fè san m kache. Dakò lepè. Trè byen nèg. Kòman nou ye? Trè byen gras a Dye. E ou menm kòman ou ye? Ou konnen nap rega. Trè byen. Sèl sa w fè a m pa renmen. Ah eskize m pa eseye fè sa yon dezyèm fwa ankò. M pa renmen sa w fè a non. E kòman pitit ou a ye menm? Ah li la, li la. Mwen di, mwen ta prepare l la, m genlè ta pral nan kèk kou lekòl la, m pa konn. Ah se trè byen. M pa posib pou m wè l apremidi an. Apremidi an? Wi. Ou ta vle wè l? M ta renmen wè l, se posib pou sa. Anpil. Ah pa di m sa. Ou vle yon sipriz? Anpil. E wi. Yon sipriz. Li anndan, ou pa frape pòt la. Ya. Nèg la vini. Nèg sa gon moto, moto a dous. Oh very beautiful my love. Comment est chère? Mwen byen, e ou menm? Bon chérie, m trè byen. Sèlman absans ou ke m manke. E vre. Waw, aprè tout moman ke n te pase yo chérie, ou rete nan kè m a chak segond donk sa ou sèlman m ap panse chérie. Ni mwen menm. Waw, m santi sa manmi depi nan vizaj ou. Mèsi. E mwen remèsye w tou pou tout sakrifis ke w te fè pou mwen yo. Mèsi. Paske m okouran ke bon gen anpil jenn gason k ap fè anpil sakrifis pou yo ta rive jwi tout privilèj sa yo bò kote w. Men malerezman, yo pa gen chans. E se mwen ke w akòde donk m remèsye w anpil. M felisite w paske w ban m opòtinite sa cheri. Antre! M gon jèn gason anndan la, m pral gad kisa y ap regle. Antre! M ap tande nan pòt la. Rete! Rete! Dèy, franchman, lè m ansanm avèk ou, m konprann lanmou yon lòt fason. Pou mwen, se yon lòt dekouvèt, yon lòt leson ke m ap aprann de lanmou, bebe. Pou jan m renmen w, cheri. Mwen menm tou, cheri, m renmen w. M renmen w anpil, lè m bò kote w, m santi m alèz, m santi m ap viv. Men yon sèl ti pwoblèm ou genyen, ou konn kisa l ye? M pa konnen, cheri, ou pa di m, bebe. E 3 zèdtan an. Non sèlman 3 zèdtan an pa sifi, m ta renmen yon ti garanti plis. Sa w wè? Non, cheri, m konsyan, m konsyan, m santi sa vrèman. 3 zèdtan pa sifi. Donk, m pral fè anpil sakrifis. Bon, m pral di w ti sòs pwa la, cheri. Ak ti sòs pwa, yeah, ti sòs pwa, cheri, m ap achte tout bagay. M ap mete w sou brenzenn ou, cheri. M pral anlè. M pral dèyè sòs pwa pou ou, se jere m pral jere w, manmi. M pral byen pase ansanm avè w, bebe. Ou pa bezwen al dèyè l non. Men sòs pwa ou mèt bwè l kite diri a pou mwen. Ou pa bezwen al dèyè l. M genyen l la, m te genyen m prepare l pou ou. Ou mèt bwè l. Kite diri a pou mwen m manje mwen, mwen m grangou. Pran nan men m. E sa nou te panse? M prepare pou nou.